Welcome pou yon morning routine mes amours. Sa fè kèlke jou m pa pote videyo sa yo pou nou. E ni yon night routine. M panse m ap pote pou nou kounye a. Ok. E sa se 2 jou aprè m te fin fè zong mwen an. E mwen deside fè yon netwayaj. Paske nou konnen m te fè zong mwen, poud zong t ap vole tou sa yo. Epi m leve bonè depi a 7 è konbyen m bay matant mwen an tete. Mwen chanje mwen m al anba m ka al fè travay. Pou bezwen travay mwen pa vrèman konn anpil ke sa paske mwen nan kay la mwen clean souvan. And si w son team Leyou ase tanto wap konnen Leyou renmen fè ti video sa yo. Guys pa bliye mwen mwen renmen kreye jan de kontni sa yo mwen renmen fè travay mwen renmen fè manje so mwen renmen sa map fè a ok mwen renmen travay map fè a fè video edite video ankò mwen renmen sa. Lè sa mwen ap clean and tab sa oh mon Dieu genlè anfen ou gen tab an vit ou esklav li ou gen tab an bwa ou esklav li toujou. A chak fwa ti bagay tonbe sou li, ou kòmsi wè li anvi kole. Men lè ou gen yon bagay ou oblije pran swen l paske ou depanse pou achte l. E ou pa kab achte chak jou, chak jou, chak jou, chak jou. La mwen fini ansanm avèk tab la, kounye a nou pral netwaye miwa lan. Oh Jezi papa! Mwen pa konnen èske se glas yo mete nan miwa lan. I don't know, glas miwa. M pa konn si se avèk glas yo fè l lan, ou di mwen èske se limpiador ke m ap use lan ki fè m twouve ke lè m ap netwaye li fè m pran yon pil tan, mwen pase papye, m pase twal, kòmsi m toujou ap wè kòmsi mak blanch ladan l. Mwen te fè yon ti tan ap travay nan otèl, mwen gen kèk trik kòmsi pou mwen netwaye miwa. Mwen fè sa, mwen etèn limyè, met tèt mwen pa anba pou m wè kòmsi li gen mak blanch, so m wè l, m wè l gen mak blanch, m pa konn sa k fè sa, ok. Si w konnen yon astuce, mete li nan videyo sa pou mwen nan kòmantè la. La nou pral kontinye clean, mwen pral netwaye miwa sa tou. Chak m ap netwaye youn, mwen netwaye tou lè de. Nou konnen lè w kòmsi m ta fè zong lakay la, m ta konnen m te fè akrilik, y ap limen zong nan, poud zong ap vole epi mwen gen de seri de aile ki anlè a. Lè m pase yo bagay sa yo, si ta, m pa t ko janm, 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 janm kwè bagay sa non. Alò, e friz yo, friz oubyen chofaj, bagay sa yo si tèlman fè pousyè, moun yo fè se de pousyè ki anvi tankou m ta di nou se koton. Lè w pase men w, yo kole nan men w. Sa vin rann kòmsi mwen toujou ap clean. M achte bagay sa yo nan Ikea. Mwen te gen kèk individual mwen wè kòm, bon, soup la an bon kreyòl la. Ya, soup la. Epi, chak m ap, n ap manje, lè yon manje tonbe sou yo, m wè yo kòmsi m mèt lave yo pa janm sòti, m oblije achte sa yo nan Ikea, m kwè m te achte anviwon 4. Epi n ap netwaye, mes amours. Ya, fwi sa yo si tèlman sal e fè pousyè, Si ou gen youn, ou oblije konprann mwen. Ou oblije konprann mwen, e pa pen m oblije konprann mwen. M ap netwaye chèz sa, chèz sa, anfen nou kòmanse manje, e nou konnen, mwen ap aprann li manje bagay ki an gren, malgre l pa vle manje, mwen plis vle manje kòmsi ki tankou lè m ap manje diri, m te diri pa devan li manje, lè m ap kòmsi manje poul, li rale l nan men m li manje, and lè mwen blende manje ba li, li pa vle manje. Mwen t ap tann pou li gen yon, pou gen yon 2 mwa anplis, m te kapab kòmanse ba li manje ki kòmsi ki pa twò, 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 twò moulen tankou labouyi. Epi men sa mwen fini la, mwen fin ranje ba yo, se yè mwen bezwen, mwen vle pou kay mwen toujou òganize, mwen pa vle anyen gaye. I don't know guys, m pa renmen kay gaye, m pa renmen kay gaye. Bref, si w pa gen tan, mwen travay chak jou kapab kreye yon orè pou fè travay. Mwen menm kòm mwen nan kay la chak jou, mwen gen chans pase men souvan. M sou moun defwa kòmsi ke tankou si m pa sou san, m santi m raz, pa gen lòt bagay m ap fè ke fè netwayaj, yes. Mwen renmen, depi lontan mwen konsa, mwen renmen, m pa kòmsi yon moun kòmsi gen moun nan li sou nèt la wè yon jan, and lakay yon lòt jan, non. M son moun kòmsi nenpòt lè ou ka di m w ap vin lakay mwen. Non, pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm fò w vini. Bravo. La mwen pral bouyi ze, guys. Mwen tèlman renmen ti bagay m ap bouyi ze a, m t achte l anviwon 15 000 peso konsa sou yon sit ki rele Kitchen Center. Li vrèman bon, paske lè w wè konpè nou ap bouyi ze, guys, kon ke ze a ou fè nenpòt inèdtan ap bouyi 4 grenn ze, nou pa ta kwè m non, 4 grenn ze. So m te oblije, m di, ban m achte youn. Tú también. Ok mes amours, mwen te fè manje maten an an deyò de kamera. Se pa vrèman anyen, anyen ke m te fè. Mwen bouyi ze, mwen fè yon mix salad, mwen mete jamon, keso, m mete yon ti pen m koupe, m mete yon ti mèmelad, m mete yon ti fwi, ti ze bouyi a. Epi vwala mes amours, li gentan byen bèl wi, byen bèl. Ok, so. Sa fè lontan m te fè chokola. Waw, yon chokola mache ki si tèlman bon. Alò, yon kakao, e yon an poud, li si tèlman bon. Gen bon gou chokola. Aprè, m al fè manje pou Alia, m kwè m ta fè blokoli pou li. Epi aprè sa pou m al fè travay. Nan midi konbyen, midi, kanmenm nan midi 30 yo la. Sot fè manje pou Alia, m ba Alia manje. Ooh, anba mizè wi. Anba mizè. Kounya la m gentan chanje, m sot fè tante Alisha tou. Kounya guys pral tounen anba pou m al pase twal m retire kras ba nou t ap manje. M gentan fè Alisha retire veso yo pou t ban mwen m lave veso. E m fè l ranje endividyèl yo. M fè l fè yon ti, ban m yon ti, ban m yon ti men, ban m yon ti men. Kounya la mwen pral dra sou kabann nan, koz demen se m p ap gen tan pou m ta chanje dra. M pral chanje dra kou m fini la. E m pa vrèman gen yon bann bagay pou m fè nan chanm sa, ke pase aspiratè pou m retire kras atè a. Ya, sèlman sa wi. M pa ka fè manje jodi a. M gen, m gen, m ka sòti m al nan mall la, m al dan bagay ke m bezwen. Si toutfwa ke m sòti, mwen kapab tou pwofite manje deyò. I don't know guys, m gen bagay m al chanje. So m vle, m vle reyalize sa m, sa m gen pou m fè pandan jounen an. Ok mes amours, nou pral fè travay, m pral netwaye chanm nan, m ap fè yon bon ti netwayaj, m ap chanje dra yo, m ap fè yon ti eswiye tout sa. Bref, m p ap fè tout nan kamera, m ap jis fè, ok, yon ti pati. Yon ti pati. Vwala. Vwala mes amours, mwen fin fè travay, epi aprè m kwè m t al fè manje, koz nou te gen pou nou te sòti, pou n al achte, pou m al fè yon rechèch, pou m al achte yon lòt bagay ankò, nou al nan Ikea, nou al nan yon lòt store. Vwala, m renmen ti chanm nan byen senp. M rive nan tienda ke m ta prale a, m ta pral dèyè de tablo ke m te bezwen, epi m tou ap gade bèl bagay ki gen anndan. Gon bann bèl bagay wi, ti kal kòb, ok, ti kal kòb. Gen pou tout, tout, tout tip de espas. M te bezwen chèz osi, waw, m tèlman renmen vè sa. M di poukisa m pa t jwenn vè sa depi oparavan. Kòm vè yo kraze rapid tou. Vwala, epi mwen ta, m pral montre nou 3 koulè chèz pou nou ede m chwazi, ok? Kòmante di m. Mèsi pou tout moun ki kòmante pou nou di m men ki koulè chèz pou m te mete yo. M gentan chwazi yon koulè, men m ap montre nou koulè e modèl chèz sa yo pou n kapab wè. Mwen, anpil moun di m bèj, nwa, bèj, nwa, bèj, nwa. Gon bann bèl tablo ki pa menm chè menm. Mwen, m renmen kay ki vrèman wo, kòmsi gen tablo ou gentan wè sou lakay ou, gen wo, dimansyon tablo a ou wè kòmsi li pa, ou pap wè bote a. Kay lan twò ba. Se sèlman sa m pa renmen nan kay Chili. Kay yo, techo yo, alò fe kay yo twò ba. Ok, apre nou pral wè chèz yo. Pa bliye pou nou kòmante, pou nou di mwen kisa e nou renmen e modèl. Si m bezwen 2 grenn chèz pou m akonpanye ansanm avèk chèz lan. Epi m panse nan yon an ankò, m ap retire chèz vè lan nèt, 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 nèt. I don't know, konbyen nou renmen l, men mwen menm, mwen gentan pa renmen l ankò. Oubyen si moun vle achte chèz vè mwen yo tou, ekri m, m ap vann yo paske yo pa gen anyen. Ok? M ap vann yo si ke ou vrèman bezwen achte chèz koulè vè yo. Ekri m sou Instagram oubyen TikTok, Leisha François. Ok? Ale swiv mwen la, kite yon mesaj pou mwen. Email mwen tou nan deskripsyon chanèl mwen, ou kapab email mwen pou di m konsa ke Leyou, mwen vle achte 4 grenn chèz vè ou yo. Ok? Avèk bon pri. Pa ri m ta ri non. Ok guys, so men chèz yo, se te premye chèz ke m te wè a, m te chita sou yo, m te vrèman renmen jan sa ye a. Li pa yon bèj, li anvi yon gri, yon gri sann, I don't know, yon gri ki anvi bèj. Li vrèman nice. M pa t vle chèz ki trè, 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 trè popilè yo, kòmsi kòm nou wè sou TikTok yo, tou sa. Men dezyèm nan, sa, men yon lòt twazyèm, e te 4 wi, m pèdi foto a, men nwa sa yo m pa t renmen yo koz m te wè yo te an bwa. I don't know guys, so pa bliye abòne, kòmante and like videyo a pou pi bèl videyo. Gen yon bann bèl mèb la avèk ti kal kòb. Chèz sa yo trè bèl, ok. Gen pou tout moun, 200 000, 300 000, 400 jiska 500. Epi gen yon bann bèl kwizin. Lè m di nou m renmen kwizin ki gen espas la, se yon bagay grav. Te gen bann bèl kwizin nou wè yo, ou jis achte epi y al enstale yo pou ou. Men yo vann pa pati, ok? So, bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo. Ki ka yon night routine oubyen yon story ke m anvi pote pou nou, kesyon avèk repons. Mwen enpasyan pou m pote videyo sa pou nou, guys. So, pa bliye, mezanmi, ann nou sipòte m, abòne, di m si nou renmen videyo a, guys. Bye!